Kout kouto nan dlo pa gen mak. Se vre? E ou k pou di mwen. Al kwè sa non. Ann koze ak Nicky J, le moment de détente que vous attendiez si longtemps. Pran kafe w epi enstale w pour une aventure incroyable avec des histoires fascinantes et des connaissances captivantes. Ann koze ak Nicky J sur Sak nan panse w podcast. Nou tout konnen kilti nou gen anpil bon bagay ladan l. Youn nan bon bagay ke nou genyen se de pwovèb. Pwovèb kreyòl, li fasilite nou latach. Anpil fwa ou t ap bezwen anpil mo pou w eksplike de bagay ke w vle di avèk de moun, men avèk pwovèb kreyòl yo, nou tou jis lage yon pwovèb epi tout moun konprann. Men malerezman, gen anpil pwovèb ke n ap itilize ke mwen menm, pèsonèlman, mwen kwè ki gon enpak negatif sou nou antanke pèp, antan kominote. Se nan optik sa, nou pral gade 7 pwovèb ke mwen menm mwen kwè ki afekte nou negativman. Premye pwovèb la se, tout bèt jennen mòde. Mwen panse se yon pwovèb ki jistifye vyolans, ki vle fè kwè ke lè w nan yon sitiyasyon difisil, ou ka aji nenpòt kòman. M pa panse se yon bagay ke nou ta dwe kiltive antanke pèp, antanke kominote. Okontrè, m panse se yon mantalite ki ta dwe chanje. Menm si ou nan yon sitiyasyon difisil, ou ka toujou reponn a sitiyasyon an de manyè konvenab, ou pa oblije fè yon deblozay. Donk m panse nenpòt sitiyasyon difisil ke w ye a, ou ka poze sanw pou reponn de manyè konvenab, ou ka poze sanw pou reponn an moun de byen. Osi senp ke sa. Donk pou dezyèm pwovèb n ap gade se yon pwovèb ki di, sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Se yon pwovèb nou itilize anpil. M twouve ke se yon pwovèb ki enjis, ki ankouraje nou pou nou pran avantaj sou moun. Menm si nou wè moun nan pa twò konn sa l ap fè a, men nou pran avantaj la. Nou di se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Twazyèm pwovèb, kout kouto nan dlo pa gen mak. Se yon pwovèb ke nou itilize anpil pou moutre ke anpil fwa, sitou pou jèn fi yo, yo ka genyen, yo ka gen plizyè mennaj sou katye a la, oubyen yo fè tout kalite gè ou konnen genyen, men depi l pa ansent, pa gen pwoblèm. Mwen pa kwè se vre, mwen kwè de preferans, tout sa w fè gon konsekans, e to ou ta w ap peye konsekans lan. E sa nan tout domèn. Se pa paske yo pa kenbe w ki vle di ke w pa gen tò. Se pa paske ke pa gen moun ki te wè sa w ap fè a ki vle di ke w p ap viv konsekans lan, ki vle di ke li p ap gon enpak sou ou. Donk prete atansyon. Katriyèm pwovèb, pito nou lèd nou la. Pa gen pwovèb fè m mal konsa. Se yon pwovèb ki preche nou rezinyasyon. E ou ka wè sa, sa rantre andedan nou antanke pèp, malgre sitiyasyon n ap pase, men nou di pito nou lèd nou la. Nou pa gen okenn volonte reyèl pou nou chanje sitiyasyon nou, pou nou chanje pwòp sitiyasyon nou. Pito nou lèd nou la. Se yon katastwòf. Bay kou bliye, pote mak sonje. M panse se yon pwovèb ki ankouraje vanjans, ki pa ankouraje le pardon. Anpil fwa, w ap viv avèk tout rankin sa nan kè w, moun ki fè w mal la ap byen dòmi, li pa menm sonje w menm. Ou menm menm w ap panse, w ap fè tout kalite panse nan tèt ou. W ap viv avèk yon rankin nan kè w, w ap viv avèk yon ògèy nan kè w, paske ou pa janm padone moun nan pou sa k te pase a. M panse li enpòtan pou nou ankouraje le pardon. Lè w padone, se pa pou moun nan ou fè sa an reyalite, men se pou pwòp tèt pa w. Se pwòp tèt pa w ke w libere de sitiyasyon. Li enpòtan pou pran leson an. M pa vle ou konprann ke ou dwe mete tèt ou vilnerab tou pou w ap kontinye. kite moun sa fè w mal sa, pou w ap kite moun sa kontinye ap blese w menm jan an, li enpòtan pou w pran de mezi pou w pa kite sa fèt ankò. Men li trè enpòtan pou w padone, pou w avanse, pou w move on. Sizyèm pwovèb ke n ap gade ansanm, se bat chen an, tann mèt li. D'entrée de jeu, m panse se yon pwovèb ki moutre yon sètèn lachte. Lè yon moun di w bat chen an tann mèt li, se pli souvan li pral pote yon plent pou ou, se yon menas li fè w, li gen yon moun nan fanmi li swa ki ka koresponn avèk ou sou tout pwen de vi. Men depi yon Ayisyen di w bat chen an tann mèt li, ou gentan konnen de kisa l ap pale w. E ou mèt tann li vre. M panse se yon pwovèb ki moutre yon sètèn lachte, ki moutre yon vanjans tou ki pa, ke moun nan pa gen ase de kouraj pou l regle sa l ap regle avèk ou sou plas, men li gon moun li pral pote plent, li gon moun ki pral koresponn avè w, li gon moun ki pral fè w dis, ki pral fè w dat. Setyèm e dènye pwovèb, wòch nan dlo pa konn doulè wòch nan solèy. Se yon pwovèb nou itilize anpil ankò, ki m kwè ki ankouraje yon sètèn divizyon nan klas sosyal yo. A, ou menm se wòch nan dlo ye, ou pa konn doulè wòch nan solèy. E Ayisyen di w sa pou nenpòt ti detay, nenpòt ti sa w gen anplis li a. Li di, a, ou menm se wòch nan dlo ye. Lè w wè moun nan ap di w sa, ou mèt veye l. Se yon moun ki gon hèn nan kè l pou ou, se yon moun ki wè w pi wo pase l, se yon moun ki pran w pou ènmi, an kèlke sòt. Donk, m panse se yon pwovèb ki ankouraje divizyon pami nou, pandan nou ta dwe ap travay sou sa ki ini nou. Men malerezman, pwovèb sa a divize nou. Donk, se 7 pwovèb sa yo ke mwen menm te pote pou ou. Si nou ta vle bay pwovèb, m panse nou t ap gen anpil pou nou bay la. Donk, m kite rès yo pou ou. M panse se tou pa w. Pataje kèk avèk nou, kèk pwovèb ou panse ki gon enpak negatif sou nou antanke pèp, antanke kominote. M ta byen kontan wè ou menm ki ap bay kèk pwovèb nan kòmantè la. Ann koze ak Nicky Jay, le moment de détente que vous attendiez si longtemps. Pran kafe w epi enstale w pour une aventure incroyable avec des histoires fascinantes et des connaissances captivantes. Ann koze ak Nicky Jay sur Sak nan panse w podcast.